Yo, ou konnen nèg yo fè yon bagay avan yè menn, m pa twò renmen menn. Kisa? Gon pakèt nèg ki patisipe nan krèy la frè m, ki pa peye aprè wi. Ou wè kounya, lè n ap fè pwochèn krèy la, depi davans, fò nèg yo depoze kòb la sou kont manman baz la baz. Mesye, mesye, ak gen la? Ak gen la rezan? Chè Bondye la jodi. Eh, mesye, gon bagay n ap fè la, nan m pa renmen l non, m pa ka baz nou mesye. Yo di m toutan n ap planifye krèy, toutan nou nan krèy, epi n pa janm mete m sou Ah, ou menm ki pa enterese monchè. Ah, monchè, toutan mwen m bezwen, m bezwen. Misye pa konn done yo menm. Baz, m p ap ba w manti, m pa bezwen patisipe nan krèy, ban m done yo non. Èske ou bezwen patisipe nan krèy la? Oh! Pase e chak jou nou fè krèy monchè. Madi misye ap fè, madi misye ap fè, bon ou bezwen patisipe epi ou pa janm tcheke non. Yo, ban m di w sa pou m fè. Ou wè? Ou gen plan sou la, wi. Annik voye nimewo manman baz la ba ou la menn. Depoze 1000 goud sou moncash. Byen rapid la. Ou te dwe gentan fè l deja baz. Krèy. Oh, monchè. N ale. N ale. Tcheke pou wè. Ou jwenn nimewo manman baz la? Wè fanm sa e mwen k ap kraze l frè. Li k pi dous. Ou k ap kraze l li k pi dous, e mwen menm. Sa k pase? Ou mèt ekri manman baz la wi menn. Yo, Clefa, ou di e ou k ap kraze l, e mwen menm. Ah monchè, ou konnen manman baz la e mwen k pou kraze l. E mwen menm pa anyen ditou. Yo, sa k genyen menm? Chak nou gon mòd. Sa k pase? Oh, sa misye gen menn? Shit, mesye, ki tenten n fè m la, mesye? Kisa nou fè yo? Sa, nimewo kisa w voye ban mwen an? Al verifye pou wè baz. Nimewo manman baz la menn, fanm ki pi dous nan krèy la menn. Mesye, sa nimewo madanm mwen, mesye. Madanm. Mesye, ki kaka l fè m la? Non, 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 non. Mesye, nou pa ka zanmi, m ban m di w. Nou pa ka zanmi m pou n ap patisipe nan krèy. Non, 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 mesye, pa fè m kaka. Eh, non, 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 madanm la, non, mesye. Fè m kraze m, madanm la. Madanm la.